Degaje w pou rantre nan destine w. Se sa m vin di w. Ou make pa sou plas twòp. Ou make pa sou plas twòp. Humm ou son moun ki tankou yon moun rale mete chita la. Destine w pa nan men dyab. M ta renmen pou m di w maten an, se pou w tande sa klè. Ouvri zòrèy ou. Destine w pa nan men dyab. Konbyen moun ki la avè m? Konbyen moun ki la avè m maten an? Mwen di w destine w pa nan men dyab. Dyab pa konn destine w. Di plan lavi w trase deja, dyab pa ka manje w. Plan lavi w trase deja. Se plan lavi w se akitèk syèl la ki kreye l, se Jezi. Ou pa wè tout moun lavi yo byen trase, se yo menm ki gen pwoblèm. Ok men non wi. M di w sa byen. Moun lavi yo byen trase, moun destine yo nan planin Bondye, moun Bondye chwazi, se yo menm dyab atake toutan. E se ou menm ki pa gen bon nòt. Èske w la legliz? Paske destine w trase pa Kris. Kote nou jwenn sa nan Jeremi 29 vèsè 11, Dye di nou li pa gen pwojè malè, li pa gen pwojè malediksyon, li pa gen pwojè sèkèy, Dye pa gen pwojè maladi, Dye pa gen pwojè pèt de san, Dye pa gen pwojè lajè, Dye pa gen pwojè pou alelouya, Dye pa gen pwojè pou Ayiti, pou men kote w ye ou la Ayiti ou pa ka ale. Dye pa gen pwojè sa. Dye gen pwojè de pè e de bonè, non de malè. Bondye beni w. Dye pa gen pwojè lamò pou ou tande. Si w wè dyab vin kochon w, se pa se pa sa pa soti nan Bondye. Si w wè dyab fè w ap fè w pase mizè, sa pa fò, sa pa soti nan Bondye. M vin konprann la, e gen kèk moun m ap pale la, gen kèk razè ou wè ki tonbe sou wout ou, se pa sa pa soti nan Bondye. Lajan sa ou wè pa ka rete nan men w lan, sa pa soti nan Bondye. Degaje w pou rantre lakay Bondye. Lè a rive pou w rantre nan destine w. Paske Destine m pa ka destine m pa ka kretyen pou de pou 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 satan konn konnen konnen sous lavi m. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. M pa gen pwoblèm non m ka tonbe anba eprèv Bondye. Paske nan Jak premye vèsè 12 li fè m konnen ke fò m pase anba eprèv la. Lè m fin pase anba eprèv la, se lè sa a Dye pral wè depi m resi, m asèpte, m dakò, m pote kwa, m dakò, m pran eprèv la ak pasyans, se lè sa a Dye pral kouwone m.